tere yo pa tere yo menm. N ap kouri, n pa konn kote n prale, n tonbe avèk timoun nan men nou. Enben nou wè moun lèdi a konte, yo di e Bonga yo prale, Bonga. Li gon kote ke nan Pitimi, yo gentan rive, yo boule kay, yo boule kay epi nou pa vle yo rive sou nou, nou kouri. Wi, yo boule kay, yo touye moun. M a sis pitit nan men m. M ap kouri, m ap vide desann. M pa ka yo boule kay nou nan zòn nan. Ou kite kay ou, kache w al anba bannann. Yo ap touye w, yo vide w anba bannann pou yo touye w. M kouri, m pa pran ak de nesans, m pa pran kilòt, men m pa pran anyen lakay mwen. Nou poko konnen. Nou gen de twa moun devan. Nou poko konn kote y ap mete. E Bondye sove m a de ti pitit. M avè premye a, men premye a gentan pase byen avèk yon sè m. Lè yo ap vire sou nou, yo mande nou si nou pa gen brigad. Nou di m pa konnen non. Paske n ap dòmi nan raje, nou pa ka dòmi lakay nou nan toumant. Kounye a yo di nou mèt ale. Kounye a nou santi nou pa ka rete ankò. Kounye a nou menm nou wet kò nou. Kounye a nou pral sou, nou pitit mwen vin chache m, kounye a m pral Kafou Fèy. E Kafou Fèy ou te rete avan tou? Wi. Gon yon sitwayen nou sot pale la, li di li pèdi 8 moun nan fanmi l, yon sèl fanmi, 8 moun. E sa vle di ke gen anpil moun ki mouri, gen anpil kay ki boule, gen kay yo boule a tout moun yo andedan yo, menm kay kazèk la pa epanye. Gen anpil tire anlè a, gen anpil tire nan moman an la anlè a. Gen anpil tire Kafou Bèf. Kafou ki bò? Kafou Bèf pou travèse vin Gozi. Ki kote nou menm nou sòti? Nou sòti Stasyon Bonga. Nan zòn kote nou sòti a la, yo boule anpil kay. Yo fè 8 mò. Nou pa gen mo la pou nou pale. Depi yè nou nan lari. Yo fè nou kouri, woule tout nan so. Aprè sa, nou retounen lakay nou maten an, yo fè nou pran lari a. On sèl moun, si l te wè vizaj nou sèlman, si l te wè jan nou t ap kouri a, l te ka di nan ki sitiyasyon nou ye. Malerezman, li p ap viv Ayiti, men e kòmsi l t ap viv Ayiti. On sèl sa m konnen konbyen moun ki pèdi. Paske pwoblèm ki genyen, ou wè mwen menm ki la jodi a k ap pale, se nou ti tou bannann ki sove m. Frè w mouri, manman nou mouri. Anben pran kouraj, pran kouraj. Nou gen anpil moun yo touye lakay nou, nou pa ka konnen si yo la, nou pa ka konn si nou pa la, paske m gen yon mesye ki rele bòs papa m fè pitit ansanm avè l, m pa konn si l mouri, m pa konn si yo pa touye l, paske m pa konn ki kote l ye. Kafou Bèt, pandan ke y ap retounen, e yo fè anpil dega, e yo boule kay, yo tiye anpil moun nan popilasyon an, sa ki fè nou mal anpil. E men sa p ap dekouraje nou pou nou kontinye batay e de kote popilasyon an, pou nou batay tou ansanm a lapolis, pou nou wè kòman nou kapab retabli lapè e lasekirite anndan komin nan.